tenten sa. Wendiana gen relasyon de moman. Epi l mantò, li di konsa, oh m te ak li depi lè m te Sendomeng. Manti wi, e pi mennaj la w te gen lè w te Sendomeng yo. Djoulie deside bay gwo verite sou lavi Widiana ki fè anpil fanatik sezi. Gen fanatik ki menm arive kont li paske yo di se pa lè Widiana pa byen avèw pou ap mete tout kozel nan lari. Ebyen li deside fè yon live poul salanbe Widiana e poul bay gwo verite sou li. M ta swete w ret anba videyo sa, nou pral jwenn tout ti detay yo ansanm avèm kote nou pwal esplike w kòman Djoulie li menm te fè foure tèt li nan zen an e kòman li te pale de Widiana anpil fanatik te deside salanbe l yo te di non li pa sipoze pale mal de Widiana lè yo te byen pa gen moun ki te konnen kisa k tap pase antre yo e pa lè bagay la gate pou lap vin gaye tout koze sa yo sou entènèt la m ta swete w ret la pa soti ou pral konnen tout ti detay yo anndan videyo sa. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, m deja diw mèsi paske ou pral abòne kounye a a lèd de grenn videyo sa. Ou menm ki te deja abòne, nou diw ret fidèl, fè nou konfyans, wap jwenn tout ti detay kap pase nan zafè sinema ayisyen an e tout zen yo wap jwenn yo sou chanèl sa. Pou n ale pli lwen pou n moutre w kòman Djoulie te fè antre nan zen an nou tout te deja konnen amitye Widiana ansanm avèk Djoulie se te yon bagay anpil fanatik te kwè ladann yo pat janm panse si ke 2 moun sa yo tap arive nan zen sou entènèt la. Ebyen depi lè Widiana te deside mande Milova padon e Milova te padone l ebyen 3 moun sa yo te mare sosis yo ansanm ebyen 3 moun sa yo yo te 3 bon zanmi. Nou tout te deja konnen lè Widiana te deside patisipe nan show a e Milova te anvi patisipe tou, li te ale pou l te mande Widiana nimewo telefòn ebyen Widiana te deside ba l nimewo telefòn nan jis pou l te al patisipe nan show a tou. Ebyen lè Milova rive, ta sanble Milova pa al regle sa l gen pou l t al regle a, li jis ale pou l al denigre Widiana, li jis menm di Widiana pa plase pou l ta bay yon bon aktris. Ebyen se la amitye Widiana ansanm avèk Milova te vin gate. Epi moun sa yo te deside ap pale sou entènèt la, yo deside ap fè zen, Widiana ap tagèt Milova, Milova ap tagèt Widiana. Ebyen ta sanble. Epi se la tout diskisyon te vin mete pye. Nou raple nou ke Milova te fè yon pòs sou Instagram ni, kote ke l te di Widiana te vòlè sandal li, jis pou l te ka al manje l. Ebyen mezanmi, men kòman sandal la te fè arive rive nan men Widiana. Sepandan li menm ansanm avèk Djoulie e Milova te arive al brè nan yon klèb, ta sanble Milova te arive sou, li jis tonbe, li endis.